Mwen salye laprès an premye pozisyon, epi mwen salye Ayiti e aletranje, tout sektè prive, dyaspora, leta osi. Jodi an se lendi, se 19. Nou ankò sou chantye BSAP la. Non pa mwen se enjenyè François, responsab chantye a. Jodi an se paske nou te deja, nou te kanpe nan nonb de tan ke nou te fè kanpe a. E nou te gen plizyè jounalis ki te kesyone nou sou sa, men nou te deja bay koz yo deja. Aprezan, jodi an, nou malgre dèt ke nou genyen yo, nou te twouve yon ti bagay ki rantre, nou kòmanse peye dèt la, e nou pale ansanm avèk konfrè ki ankò toujou sipòte nou nan sans sa a. Definitivman, nou kòmanse feraye a jodi an. E jodi a, prezans nou menm anfas laprès, se pou nou, non sèlman pou nou kapab fè santi ke nou start avèk fèb mwayen ke nou genyen, paske kantite fè nou te bezwen an vrèman li poko rantre, men avèk kantite l ban nou an, nou start. Epi se jis pou nou kapab fè yon reyaktivasyon de tout bòs yo, tout sektè prive an, tout moun ki genyen swa yon ba, de ba, alò jan nou toujou di l, pou yo kapab toujou rete, toujou kwense lespri yo, aktivite yo, toujou serenite yo pou nou kapab avanse ansanm avèk konstriksyon an. Paske mwen fin pa konprann se plis kon nesesite jodi a, de chak jou pi plis, nou vin gen obligasyon, nou vin gen yon fòt e kapasite pou nou mete deyò pou nou kapab reyisi konstriksyon BSAP la. Sinon ke nou genyen tout envestisman ki fèt la atravè dyaspora, m ap toujou di l ke se yon envestisman ki an ven. Paske rezon tout mannigèt k ap fèt jounen jodi a, de sa k ap pase menm atravè peyi a e aletranje, o nivo vwazen an, nou konnen tout sa k ap fèt yo, gen bagay nou pa ka di yo, men nou konnen yo. Tout sa yo, fòk nou gen yon fason pou nou kapab rann konstriksyon BSAP la rive. Te mèt se te redchose a, pou l kapab fini, omwen l kouvri, pou yo twouve yon espas pou yo kapab loje yo, ki se yon abri ki definitif pou yo menm lè sa pou yo wè, pou yo fè travay la nan bòn e di fòm. Aprèmidi a, se pou sa ke mwen menm, mwen menm enjenyè responsab, mwen prezan, m pa konnen si gen kesyon, epi m gen gran chèf la ansanm avèk mwen tou, ki se an tèt sit lan, chèf e responsab la, sa ke m konnen gen mo pa l pou l plase, epi aprè m ap tann kesyon de la pa de nou menm konsènan rès detay pou konstriksyon. Alò, m salye nou tout, e sitou pou medya an liy yo ki toujou la avèk nou 24 sou 24. Nenpòt sa n ap fè, yo fè lemonn jwenn li an tan reyèl. Mwen salye nou tout ankò. Epi tou, n ap salye tout dyaspora, ni sa k ap viv lòt bò, ni sa ki ann Ayiti. E n ap pwofite pou n kapab di yon gwo mèsi tou. N ap di mèsi avèk kèk moun ki gen legliz, men yo met tèt yo ansanm, yo chèche yon ti bagay, yo konekte pou yo kapab voye pou nou. E m ap di mèsi tou avèk yon gwoup ki rele Diaspora en Action, ki toujou met tèt yo ansanm pou yo fè menm bagay la, pou yo kapab ti sa yo genyen, yo chèche yo mete l ansanm, pou kapab voye pou nou, pou travay sa kapab avanse. M p ap bliye tou, m p ap remèsye gwosè tonton gason sa yo, bòs sa yo, enjenyè sa, ki mete konesans yo, k ap bay kout men a BSAP pou travay sa fèt. M p ap bliye bòs Ilens tou, ki se yon ajan BSAP li ye, men li menm li mete tout konesans li ak volonte l kòm kontremèt travay la li ap fèt. M p ap bliye tou enjenyè Claude pou tout efò li fè e malgre sante l ki kanpe avèk nou nan travay la pou nou kapab avanse. Nou wè chak fwa nou kanpe e nou fon pale nan laprès pou nou di men ki kote nou ye. Jodi a gras a sipò dyaspora a e nou kòmanse fè ferayè sou sijè manje a. E nou konnen toujou avèk volonte yo genyen, n ap kontinye kanmenm. Se nan sa nou ye la, travay la demare, nou bezwen avanse ansanm avè l. Nou demare ansanm avè li, nou di tout moun ki gen, ki vle kontinye ansanm avèk nou, nenpòt sa l ye a, e kontakte nou, epi n ap fè l, n ap jwenn li, n ap avanse, epi n ap fè transparans nan tout sa ke nou ap fè. Yon lòt fwa ankò, m di nou mèsi. E pou m kapab kontinye yon ti kras bagay tou piti, sou konsènan moun ki prevwa pou yo kapab ede nou, non sèlman nan faz fè a, men nou genyen bagay ki plis enpòtan pou nou, paske li gen sa n ap pral bezwen bwa pou nou fè koufwaj e ferayè sa pou senti la. Se yonn nan bagay ki vrèman enpòtan pou nou, bwa sa yo se rache yo pral rache. Nou pa ka ale nan lokasyon pou nou lwe bwa yo pou nou rache yo. Si genyen moun ki ta renmen ede nou nan sans sa, ansanm avèk yon efektif 12 fèy plywood, tankwè 12 fèy plywood la ki ka evalye de 720 dola, epi nou genyen ankò yon afè de 15 bwa 2 pa 4, e 15 bwa 2 pa 4, tankwè la, se yonn nan bwa ki vrèman enpòtan pou nou, k ap koute nou 720 dola tou. Epi nou genyen yon afè de 24 bwa, wi, eskize m, 24 bwa 2 pa 4, epi 6, 15 planch. Se ke si gen moun ki ka ede nou nan sans sa, paske bwa sa yo nou pral bezwen pou yo rache. Nou, si tankò la gen moun ki te ka ede nou, m kwè yonn ap koute, de ap koute a 720 dola, lòt la ap koute a lòt la ap koute 768 dola ameriken. Ki vle di si gen moun ki ka ede nou, osinon si se bwa yo tou, yo ka fè nou kado, sa ap vrèman enpòtan pou nou. Paske nan faz kofraj nou prale la, bwa yo pral rache anpil. Si nou twouve bwa sa yo pou nou, pou yo rache, pou chapant la travay, sa ap ede nou. Se sèlman sa pou mwen menm aprè midi a, mwen remèsye tout dyaspora, mwen remèsye tout moun k ap sipòte travay sa, espesyalman jounalis yo ki vrèman enfatigab, ke Bondye ansanm avèk nou, ke nou kontinye travay la jiskaske nou rive a bout de sa nou gen pou nou fè. Mèsi kanta mwen menm pou aprè midi. M pa konn si gen jounalis la kesyon. Non. Ok, mèsi.